ta renmen fè OnlyFans, yo ta renmen genyen l tou. Yo ta renmen ap vann koko yo online sou sit. Yo pa kapab. Yo pa gen bèl bòbòt. Bòbòt yo lèd. Bòbòt yo gen tach. Krèk yo blayi. Ki kote? Tout bòbòt ki ka fè OnlyFans? OnlyFans son aplikasyon ki zuzu anpil wi. Son sit ki zuzu anpil wi. Sit sa zuzu. Ebyen, poukisa pou yo vann li, ebyen bay li gratis non, epi wap mouri grangou. Ou gon koko nan mouda w epi wap mouri grangou. Kay ou pa ka peye. Kòman pou m pa fyè de sa map fè a? Gad on pwoblèm. Kòman pou m pa fyè de li an? Son mal map fè? M pa nan chen, m pa nan chat non. On sèl nèg kap kraze m wi. M pa gen ni 2, ni 3, ni 4 nèg k ap kraze m. M pa gen pil nèg k ap kraze m. On sèl grenn nèg lan k ap kraze m. L ap kraze m an prive, l ap kraze m an piblik. Nou menm nou gen 50 nèg k ap kraze nou an prive. Gratis. Nou pa gon goud nan mounda nou. Yo pa itil nou on merd. Pandan se tan mwen menm gen yon sèl ti grenn nèg k ap kraze m e n ap fè lajan nou, li gentan pa bon. M pa sipoze fyè de li. Oh. M pa konprann nou. Bon m ale tande m pral dòmi, m gen dòmi. Sere koko nou. Anba tè l prale, l pral pouri santi. Pa pwofite koko nou. Pa rich a koko nou. Koko nou e lò l ye timoun. Koko nou se lò. Pran swen koko nou. Koko nou ka leve nou atè an. Koko nou ka fè nou milyonè. Koko nou ka fè nou rive kote nou pa t panse nou t ap rive. Oh. N ap pran pòz bon timoun nou, n ap pran pòz sen nou. Lè dyaspora yo antre, se pa twa y ap ranmase nou al nan Airbnb al fè krèy. Menm yon dola yo p ap ban nou. Menm yon 100 dola yo p ap ban nou. Epi n ap pran pòz bòs ledi nou, n ap pran pòz bon timoun nou, n ap pran pòz moun serye nou. Ki bò? Ki kote? Nou fè ti malèt nou al jwenn dyaspora nan Airbnb, nou tout Punta Cana, nou tout Sosua, nou tout Puerto Plata, n ap mache konyen gratis. N ap mache plimen gratis. Gratis. Sa pa bouzen non. Nou pa bouzen. Paske li prive. Pa gen moun ki konnen. Li pa bouzen. Li prive, li pa bouzen. M pa t konn sa non. Fòm figi w pa sanble ou fòm figi sa m wè a, m pa kwè w sanble moun ki gen 300 dola. Kounye a w di m mete cash app mwen, w ap voye 300 dola. M pa menm kwè w gen 300 dola pou manje. Ou wè moun ki gen kòb lan pap menm di m mete cash app mwen. Paske TikTok ou pa bezwen mete cash app pou voye lajan. W ap just al nan kado a epi w voye kantite kòb ou vle voye a. Si se 100 w ap voye, w voye l. Si se 200 w voye l. Si se 300 w voye l. Ou pa oblije ap di m mete cash app mwen, w ap voye 300 dola. Foulay. Bon nou pa wont lè nou pral fè krèy avèk dyaspora pou 50 dola epi mwen menm pou m wont pou sa m ap fè a. Ou Ou konn sa k dwòl la, tout sa k ap di w bouzen yo, yo p ap janm ka rive desann kilòt ou menm yon jou nan lavi yo. Pandan se te yon bouzen. Si m bouzen, nenpòt moun ka desann kilòt mwen. Nenpòt moun. Ou konn sa k dwòl la? Pifò moun sa yo k ap joure a, sou fo kont. Men vrè kont yo, y ap vin ekri m pou yo mande m enfòmasyon. Ou ka ban m yon ti enfòmasyon, silteplè? M bezwen kreye OnlyFans. Si m Ayiti, m ap ka kreye l. Si m kote sa, m ap ka kreye l. Nou pa m pa okipe nou. M pa okipe nou tankou chyen. M wè mesaj nou, m pa okipe nou, nou fake. Nou anvi fè bagay la, n ap pran pòz nou. Nou mèt joure m, di m sa nou vle, di m tout tenten nou vle. Nou mèt di m egoyis. M p ap montre nou. N ap toujou rete nan mande. N ap toujou rete sou kont moun.